Black. Black. Drôle. Engratitid se pi gwo viris k ap kraze lemonn. Ou fin fè byen pou yon moun, li bliye a la segonn. Menm si pou li ou te fè klou sou kwa tankou Mesi. Li pa janm sonje menm yon sèl fwa pou l ka di w mèsi. Sou latè gen yon èt nou dwe plis ke remèsiman. E l merite tou sa k depase lò avèk dyaman. De valiz sa menm rann mwen kann sa yo la depi maten mesye. Wouyy. E ou menm granmoun nan kòman jounen w ye menm? Oh granmoun nan genlè pa la. Granmoun nan la wi lap bay pwoblèm. Granmoun nan kòman w ye? Konnen mwen la wi. Oh kòman bagay yo ye? Ou konnen nou la nap met may. Nap met may? Met may nèt wi. Ok granmoun nan kòman jounen w ye? Tout bagay anfòm? Ou konnen pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, ki pwoblèm? Adje papa, ou konnen. Ou konn mouvman moun sa yo, lè w gen moun sa yo, bò kote w jwenn moun sa yo, pa konn doulè a granmoun. Bon, enben ok granmoun, n ap pale talè kòm m fatige la, m ap fè ti repoze. Enben ok, enben pa gen pwoblèm non. Dakò. Ayayay. Ouf. Papi. Oh, m panse w te bliye m, ta pral mande w. Non, cheri, m pa janm bliye. Merci beaucoup, chérie. Bon, poutèt sa m pa ka pase avè w. Gade kote w pran yon valiz ou mete sou mwèb la. Ah, bebe. Se pa plas li sa. Eh, cheri, poukisa moun gen madanm kounya? Si m vini, m sot travay, omwen ou pa ka pran yon valiz mete nan pozisyon w. Enben konsa, moun pa bezwen pran madanm ankò? Non cheri pa di sa men ou pranm ou pa pranm pou bòn ou m pa bòn ou men ou pa ka vin la pou yon bagay pwòp konsa jis pou fè yon valiz. Ou gen rezon, ou gen rezon cheri. Dakò papa. Kounya ou vini, kounya ou vini moun nan ba w yon ti bagay lap fè w fè move san. Se afè fi a menm mesye. Bon move bagay. Cheri! Bèl cheri. Manje a bon wi, pote yon ti dlo pou mwen silvouplè bebe. Ok cheri map vini. Afè madanm nan menm mesye son bagay. Wi, men sa fè granmoun visye sa m pa vle wè. Lap panche tèt li o mari a. Pandan li pa janm manje. Men gade koulè granmoun kap twaze. Eskize m. Ayayay. Bebèl la se mari m k achte l ban m. Mwen vin gade m on bò. Granmoun kanmenm. Granmoun nan chèlbè a tou. Mèsi. Ah, on chèlbè pou m mèt wi, e pa pou on chèlbè. Bebe. Cheri. Pa fè granmoun nan wont. Pa pale avè l. Cheri, m pa fè. Konnen granmoun nan e tonton m li ye. Sa fè si l nan kay la fò w ba l respè. Mèsi bebe. Epi l ap twaze m, li pa vle wè m. Sa k pase? Ou pa byen avè m ankò? Apa m vini m ap manje, ou pa vini menm. Poukisa? Ah cheri, m ap vini, ou konnen tèt mwen cho, m gen plizyè bagay m ap fè la. M ap vin jwenn ou cheri. Non men, Paul lonmen nou ta fè yon ti pwoche pi pre. Ok cheri, nou pa gen pwoblèm. Nou pral manje. Mezanmi. Ooh. Bon, manje a pa anpil. Premye bout la ou ka pran yo. Genlè ou pa vini manje non? Vini manje wi. E granmoun nan bay manje? Wi, m bay granmoun nan manje. Sonje m toujou di w sa cheri. Se ou menm ki gen plis tan. Nan kay la, sa vle di fòk ou pran responsablite w an men. Ou konnen responsablite yo pa fasil. Se ou k la granmoun nan. Fò toujou pran tan pou ou ka montre l kòman pou l sèvi nan nebèl la si l bezwen dlo pou l ka pran. Kòman pou l renmen tout la si l bezwen fè manje. Pou l ka fè l, ou konprann? Sa vle di fòk ou fokis sou sa yo anpil. Paske ou konnen granmoun nan kòmanse antre nan laj. Ou konprann? Fò pa fè l nan fè move san, ou konprann? Ok cheri. Aprè w te vin mete l la, granmoun nan vin mete l la. Jèn fanm tankou m te mete pou m te okipe tonton pou ou. Mwen menm ki pou m te fè tout bagay, e pa vre. Bebe. M pa pou te l fè anyen. Granmoun sa konn pa konnen jan l fè. Bebe. Sa son etap pou tout moun. Jodi a li granmoun, demen se wap granmoun. Men fòl mache sou lòd li. Bon, antouka, granmoun nan se tonton m. M pa ka jete l. Li pa gen pitit, li pa gen madanm. Si se bò kote m li apiye, fòk mwen pran swen l. Fòk ou ka kanmenm konprann sa cheri. Dayè m konnen se bebe m ou ye, ou pa ka kont mwen. Sa w di bebe? Fè efò, fè efò. Pale a tonton an tou, gade. De ti vyann nan li la, li tèt li prèske kole avè w. L ap di w bay ti kal pa lobèy, l ap di manti m ap fè. Non, ou konnen granmoun li ye, kon se bagay li poko abitye avèk tèlman. M pa moutre w ouvè nebèl la, m pa moutre w plenn de retouf menm ou. Jan w rete a kot sa w ap rete. Men gade non bòn. Gade non. Bebe m ap vini. Ou gentan soti cheri, granm maten sa. Non, m pa soti non, m ap repoze. W al repoze w? Ok cheri. Meli, granmoun, ou mèt pran sa pou manje, ou pa bezwen mwen. Meli, kòman? Non? Ou mèt pran, ou mèt pran tonton. Tonton, pran non tonton, ou mèt pran tonton. Non? Pa pran tonton. Lè m t ap pale a m te tande nou. Oh, tonton, m pa di anyen ki mal sou ou non tonton. Jiska prezan m pa di w fè anyen ki mal. Ebyen, m pa pale, m pa, bon bagay m ap di pou ou tonton, m di m tonton m saj. Wi, men lè w te di konsa m visye a. Tonton. Ale di gen mo bliye. Non, e pa m te di tonton. M pa konnen non. Bouch mwen ki chape ki fè m te di sa. M t al kay doktè yo di m. Non tonton, ou konnen m p ap derespekte w. Non, mwen fò ta fòse m anpil la. Ebyen ou mèt pran l tonton. Fò ta fòse m anpil. Wi tonton cheri, ou mèt pran l pou mwen. Eskize m tonton. Non, men ou mèt kite l la. Mwen kite l la pou ou tonton. Mwen m pa manje. Ebyen fò vin pran l pou manje tonton. Fò fòse. Ah non tonton, vin pran l tonton. Tanpri, tanpri. Wi. Wi. Bon, ou konnen, gon bagay si w pa dèyè l, ou konnen m p ap ka fonksyone. Ou pa dèyè l mwen? Mwen dèyè l wi. Ayon pa. Prepare w, prepare w, prepare w. Ok, sèlman talè piga. Pou tonton pa tande w. Talè piga gen plenyen. Pa vre, ou pa. Enben, al dèyè l mwen. Nou ban m kòb la non cheri. Mwen prale tou. Ah cheri ou pa. Bon, konnen mwen renmen sa. Nan rezèv ou, nan rezèv ou te gen. Ah, enben ok cheri. Enben dakò. An voye. Mesye, madanm nan li la mesye. Madanm nan li la mesye. Eh, granmoun nan, m ba l ou. Granmoun nan. Ou rele mwen? Wi, m ba l ou. Oh, sa w gen la, lepè? M konn vye pye ak pa bon. Ah, monchè, w ap tonbe anndan yon kay, w ap tonbe. Ah, monchè, ou pa gen dwa fè bagay konsa. Mete kò djanm, mete kò djanm. Woy. E, sa k pase, sa w ak madanm nan gen la pale avè w? Ey, jenn fanm sa yo. Gon bon madanm nan. Kòman sa, kòman sa? Madanm ou? Adje pitit. Kòman sa? Sa k ap pase? Ban m di w yon bagay. Nou pa pale fò nou menm, tou dousman. Pa gon lè ou pa soti la, pa gon nègòs k antre la. Kòman nègòs antre la? Madanm. Sa w di? E sa k fè m wè madanm gen de lè l ap pale avè m yon ti jan dwòl. Madanm! M pa konprann bagay sa vre. Si w la, antanke tonton m, fò w ka kontwole sa k ap pase anndan fwaye m. Sa vle di ou pa gen pou foure bouch kò twò twò fon non, ou konprann? Men ou gen dwa pote yon siveyans sou sa k ap pase. M pa pa, m pa, bon m pa pale plis non. Pou eksplike m kèk bagay. Ou konprann? Madanm, bon, m pa antre nan plis detay, men lè m di w sa, mwen menm konnen, pa gen yon lè ou soti la w al travay. Madanm. Mwen menm, m p ap antre fon nan koze. Men w ap wè kot fanm sa ap mennen w. Pa gen maladi, pa gen lanmò, men, ka w grav. Pi sa moun w ap ri la? Apa w pa ri fimen la? Bon frenk.